Kounya nou retounen la. Se pa anyen non. Se jis ou konnen nou gen lontan nou pa wè. Se tou. Ou konnen akoz nou pa gen tan, nou pa gen tan aktivite yo, tou sa. Vin fè nou pa gen tan. E sa fè nou pa wè. Bon, m kontan wè w wi. Mwen menm tou. M mennen de moun sa yo kote w la. Bon, fè yo wè avèk dam nan, epi l ap fè swivi a oubyen pa prekipe. Menm mwen m pa prekipe non. Nou te gentan fè dosye yo deja? Wi, nou te gentan fè. Li ok. Wi, wi. Men li wi, Doktè John. Ou mèt chita wi. Mèsi. Se Bouchi, madam Bouchi. Se sa? Wi. Bon, kijan m ka ede nou menm? Pale avè m pou m ka konprann. Konnen, mwen menm ak mari m, nou gen twazan marye. Nou poko janm ka fè pitit. Tout kote nou pase, anyen pa janm mache. Bon, m konprann sa n ap andire. Se pa yon bagay ki fasil. Men, piske nou vin la, se yon solisyon nou bezwen. Jis sa pou m ede nou. Non, franchman, doktè, fò n ta jwenn yon solisyon paske mwen m vle pou madanm mwen erez. M panse se solisyon w vin chèche. M ap ede w. Epi, an pasan, m renmen lanmou k ap degaje antre nou an. Wi doktè, m renmen mari m anpil. Se sa k fè, m ap fè tout sa k posib pou m ede nou jwenn yon solisyon. Epi, m ta renmen fè yon ti pale avèk nou chak separeman. Ok. Sa w panse, mesye Bouchi, si w ta lese avèk madanm ou an atandan? Ok, dakò. E, m deyò a, ok? Dakò. Bon, m panse w t ap rele m anvan w vin la wi. Men poukisa pou m te rele w? M byen kwè m te di w m pa gen anyen, m pa t oblije rele w. Bon, m te jis ap enkyete w koz ou pa t nòmal. M panse w t ap rele m. Bon, kounya, m panse m ap rele w. Paske se ou menm ki pral jere pwoblèm mwen. Konbyen sa m genyen? Pa di m di sa m rayi ansanm avè w la wi. Farah, m pa gen anyen pou m di avè w, oke? M pa gen anyen pou m di avè w. Ou wè si w pèsiste m plis toujou, m ap pot madanm mwen plent pou ou, oke? Sa m fè pou sa donk ki mete bout dan m nan di madanm mwen sa? Pou mwen, m genlè panse m Sendy fidèl ansanm avè w. E alò, sa se bagay ki konsène mwen menm ansanm avèk madanm mwen. M pa kwè sa, m pa kwè sa konsène w, oke? Bouchi konn yon bagay al dousman tande, paske jan w vle l la m ka mete w sou kabann mwen kanmenm. Farah, ou wè si w pa vle m ret trankil, m ap fè w ret trankil tande. M ap fè w ret trankil. Ban m di w bagay, jis kilè je w ap kale? Santi m piti a toujou nan san w. Ok. Sa w panse si nou ta pran yon randevou pou demen, si Dye vle? Sa antre nan kad tretman an tou? Pa gen anyen ditou. Ou ka vin aprann plis bagay toujou. Tankou kisa? Bon, l'avenir dira le reste. Prefere w vini pito. Li ok. M ap vini paske w di m li fè pati de kad tretman an. Li ok. M ap tann ou. Fò w ta rele m jis pou m ka gen nimewo w pou m ka sonje randevou an. M p ap bliye l. Epi an pasan, lè w soti, w a voye mesye a mwen silvouplè. Byen ok. Dakò. Manouli! Manouli! Wi, man. Malo, m bezwen w penyen tèt mwen mwen. Oh oh. Men wi. Pa gon chèlbè konsa kote w pral la a? Kote zanmi m prale te a wi. Kote zanmi, ki zanmi sa? Mwen sa, mwen pa konnen. Bon Manouli, tèt mwen lèd, m bezwen w penyen tèt mwen mwen kounya w ap sòti w pral kay zanmi, tandiske mwen m bezwen nan kay la. M pa t konnen si m t ap sòti avè l la. Epi ok, si Bondye di m sa pi bonè pou mwen. Wi ok, sèlman Manouli. Lè w pral kay zanmi, sèlman. T'inquiète, p ap gen anyen non. Epi ok Manouli. Antouka w bèl wi. Mèsi. Ou te ka kite cheve a konsa l pi fò. Ah Manouli, mwen tande. E pa ti rezon pati w ap kaponnen m. E pa vre manmi, bon konnen m renmen w. Ah, ou pa t ale cheri, m renmen w tou. M ale. Dakò pitit mwen. E ou ka pa penyen tèt la, mwen l ap kaponnen. Tifi sa, tèt li ka kaponnen. Bon, m ap rete non. Mwen chache yon travay m fè. Ay, bagay la mwen rete la. Chita chak jou. Billy? Billy? Oh. Andy, sa w vin fè la? Bay dwa pou m vin wè mennaj mwen ankò. Non. Mete w deyò men silvouplè. Ou bliye sa w te di m lè m te lakay ou a? Sa k pase pase deja. Èske w bliye sa w te di m? Non, m pa mennaj ou ankò. Fè wout la mete w deyò men silvouplè. Ah, twò pale anpil non, bay pou m deyò non. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. M mèt ajenou la deyò? Wi, ou mèt ajenou. Oh, sa w ap pran la? M pa vle non, se ou m vle. Billy, sanble l touye l tout bon. Billy!